Bonswa tout moun, bonswa, kòman nou ye? Nou gen nan kizin Island. Jodi a nou pral montre ou kòman ou ka fè pwòp krèm ou lakay ou pou bwè, sa yo rele ice cream nan. Ou ka fè l lakay ou pou bwè. Anvan nou fè sa, nou pral fè sa avèk fig mi. N ap gade m tou deja kale fig lan. M pa bezwen montre nou kòman m kale l, e paske nou tout konn kale fig. Kounye a sa nou pral fè, mwen gen yon sachè ziplock nan men m. M pral mete tout anndan l. Pou mwen stan, m ap jis foure l. M ap lage tout anndan sachè sa. Kounye a la, m pral mete l nan frizè. N ap gade la. M pral mete l nan frizè pou 2 zèdtan. Aprè 2 zèdtan, m ap mete l deyò. Epi m pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa pou kont nou san nou pa bezwen achte l. Ok, a toutalè tout moun. Ok, tout moun, nou retounen. E bannann nou fin fè 2 zèdtan nan frizè a. Nan frizè nou mete l pou l fè glas. Nou mete l pou 2 zèdtan. Kounye a la, nou pral kòmanse fè krèm nou. Kisa n ap bezwen? M ap fè krèm pa m nan 3 kalite. M ap fè l vanila, m ap fè l strawberry, m ap fè li chokola. Men kòman m ap fè l. M ap bezwen strawberry pou pati m ap fè avèk strawberry a. Sa yo rele frèz an fransè a. N ap bezwen fig, sa yo rele banana. N ap bezwen chokola, poud chokola, sa nou rele chocolate lan. Epi n ap bezwen lèt. Mwen menm m itilize lèt sa, nou ka itilize nenpòt lèt nou vle. Ti moun mwen yo, timoun yo ap vrèman renmen sa si nou fè l pou yo. Chalè a, eskize mwen, chalè a kòmanse, vwa m pa bon. Chalè a kòmanse, si nou fè l pou timoun yo, y ap vrèman renmen l. Plato sa, se ladann mwen pral mete l. Nou ka mete l nan nenpòt plato nou vle. Sa se konn yo mwen gentan achte pou m kapab mete l lè m fini. Epi pou vanila esans lan, m itilize, m achte 2. Men m ap itilize sa. Sa se Jamaican ki fè l. M ap itilize sa. M ap pran ti kal nan sa, non lòt. Ok, apre sa n ap bezwen siwo myèl pou nou kapab fè sa. Ok, swiv ansanm avè m kòman m pral fè l. Pa bliye pataje videyo a. Pa bliye like li. Pa bliye abòne avèk chanèl lan silvouplè. Pataje l avèk moun ki gen timoun. E nou ka fè l pou timoun yo. Timoun yo ap kontan. M ka pote lòt kalite pou nou ankò. Men nou pral fè sa pou jodi a. An nou gade kòman m pral prepare sa. Ok tout moun, nou pral fè vanila kounya. Sa n ap fè, n ap mete banana. N ap mete l. Ok, lè nou fin mete l, nou pral mete yon ti lèt, pa anpil. Pa anpil. N ap mete yon ti esans. Epi n ap mete yon ti siwo myèl. Ok. Kounye a kisa nou pral fè? Nou pral blende li. Ok, now, nou pral fè sa ki a chokola. N ap mete fig, n ap fè menm jan. N ap mete chokola. N ap mete yon ti kras lèt, tou piti. N ap mete yon ti kras esans. Kounya nou pral, m ap mete 2 pake chokola ladan. Apre sa, nou pral blende l. Kounya tout sa nou blende yo, nou mete yo nan plat. Kounya la nou pral mete, nou mete yo nan frizè pou yo pa fè dlo. Apre sa, nou pral montre w kòman yo sòti. Ok, nou. Moun, nou fin fè yo, kounya sa se vanila, nou pral vide l nan yon bòl. Ok, kounya la nou pral vide strawberry an. Mete strawberry an, nou pral mete vanila, nou pral mete strawberry an. Ok. Kounya la, nou pral mete chokola. M pa mete twò anpil paske m pa vle pou l kole sou sa. Ok, m pral fè l an 2 pati. Fon ti siye pwent sa. Ok, kounya nou pral mete l nan frizè pou l kapab fè glas. Lè l fin fè glas, m pral montre nou kòman ke l sanble. N ap gade l la byen bèl. Kounya la nou pral mete l nan frizè, ok, n ap retounen toutalè. N ap gade tout moun. Li fini. Kounya la nou pral nou gen yon kann, nou pral mete l ladan l pou nou montre nou jan l sanble. Ok. Ok. Kounya la nou pral manje. Nou pral montre nou ti gason nan k ap manje l byen gou. M ap mete l la pou nou kapab wè. Ok.